Mwen salye tout moun. Non pa m se Chile Daniel, kòm nou konnen deja. Jodi a, nou vin pale avè w konsènan de drapo ayisyen an, e ki se ble wouj. Donk, nou pa santi ke n te ka rete bouch be nan okazyon 18 me ki fè Ayiti. 1803 2020, sa fè 217 an depi drapo ble wouj ayisyen an li egziste. Li te pran nesans nan lane 1803. Drapo ayisyen an kreye nan lane 1803. Li rekonèt nan lane 1820. Se nan lane 1843 li vin ofisyèl. Konstitisyon ayisyen 1987 la konfime nan yon tèks idantite istorik drapo a, ki se anblèm Repiblik, atik 3. Drapo Ayiti se bikolò ki gen bann orizontal ble, wouj nan sant la. Se yon panèl blan amwari Ayiti a avèk Ab Lalibète. Anba panèl sant la, gen yon woulo blan avèk deviz nasyonal la, L'union fait la force. Literalman, kisa sa vle di? L'union fait la force, ki vle di men anpil, chay pa lou. Listwa se pi gwo zam sou tout latè beni. Pi tèrib pase zam byolojik ki ka detwi moun pa bann ak yon pakèt. Istwa se zam tou moun save ak politisyen itilize pou fè byen oswa mal. Yo itilize l tou pou fè byen oswa mal. Yo itilize l pou l domine pi byen antanke premye pèp nwa. Ann gade, ann tande ak mwen sa ki gen ak wè sou drapo ayisyen an. Avan nou kòmanse, nou dwe raple piskèt zanana kou pengwen ke peyi Dayiti se youn nan kote sou latè, se youn nan peyi ki konnen pi plis drapo nan istwa l. Lè nou fouye zo nan kalalou, nou dekouvri rezon ki ban nou premye drapo nou te genyen an. Se pandan gwo goumen te eklate nan zòn plenn Kildesak antre yon gwoup fransè ak twazyèm demi brigad kolonyal la, kidonk lame ki te fòme ak nèg ki te bezwen libète yo, lè nèg sa yo te pèdi libète yo, twoup fransè yo te sezi li. Epi tou, yo te fè sòti yon nòt. Yo di, se pa vre ke nèg Sendomeng bezwen endepandans paske se ak menm drapo nou ke y ap konbat nou. Lè sa Pétion t ap dirije twazyèm brigad lame endijèn nan, te drese yon drapo pou voye bay chèf la ki Desalin ki se te Desalin pou li rapòte l radiyès sa. Se pou tèt sa, nan mwa fevriye 1803, nèg nwa ki te sòti nan kontinan Lafrik ke blan fransè te vin fè bourike kòm esklav nan Sendomeng. Listwa te revele n se te twòp atò. Toutswit nèg yo te vin koupe fache ak tout sa ki te ka raple metwopòl Lafrans. Nan Ti Rivyè kote katye jeneral la te ye lame endijèn nan te ye chèf leve kanpe a Desalin ak Pétion li menm ki te reprezante milat yo te jire pou yo sòti peyi a nan esklavaj. Si nou ta fè yon ti kout pye byen lwen nan istwa bout tè sa. Yo rakonte ke moun ki t ap viv avan 1492 yo pa t ni moun po nwa ni moun po woz pal, men pito se te moun koulè manmit wouye. Pèp sa te rele Tayino, ki vle di pèp pezib. Daprè istwa peyi sa, anpil moun di, anpil gwo zotobre pale sou zafè sa. Yo toujou di peyi sa twò rich pou l pòv. Nan sitiyasyon ke n ye la, se sèl jenerasyon k ap vini an, jenerasyon sa menm tou, ki pou met tèt ansanm pou konbat tout pwoblèm sa yo. Nou bezwen yon bon gouvèneman, nou bezwen bon dirijan e nou bezwen bon sitwayen ayisyen ki pou rive konbat chomaj, kalamite, pwoblèm mas pèp sa ap viv. Se te enpòtan pou n te fè videyo sa pou ou. Nou konnen nan jenerasyon sa, nou gen pou nou panse epi poze aksyon pou nou chanje, pou nou rive chanje sistèm sa. Fè jenerasyon k ap vini an renmen peyi l, se pa yon bagay ki fasil. Men si nou mete an pratik, n ap kapab rive fè l e fè tout moun renmen drapo peyi Dayiti. Se pa sèlman lè fèt drapo a 18 me pou wè Ayisyen, pou wè moun avèk drapo a nan men yo. Pou mwen menm, drapo dwe fete chak jou ann Ayiti, paske drapo a se yon pi gwo senbòl peyi a. Li raple w chak grenn Ayisyen kilès yo ye. Pitit Lafrik ki premye libere anba chenn esklavaj mouche blan.